Salut tout moun, mwen espere nou anfòm. Imajine ou gen yon transfè senp, pa vre? Epi transfè a sèmante, ou fin kole l, li pa vle leve. Anben m pral moutre w ki teknik pou itilize pou leve li. Rete swiv videyo a nèt pou kapab wè kòman m pral itilize teknik sa pou kapab leve transfè a. Kisa w ap fè, kisa w ap bezwen, rete swiv videyo a nèt. Sa fè lontan ke mwen pa lage videyo. Bon, nou pa bezwen enkyete nou, m ap travay, m ap vini avèk anpil lòt videyo pou nou, nou mèt poze nou. Men teknik sa, mwen panse ke li trè enpòtan pou mwen moutre nou. So, rete swiv ansanm avèk mwen, ok? E san m pap bliye tou, m ap tou pwofite di tout moun, tout moun ki sou chanèl la, nouvo abòne, ansyen abòne, mèsi paske nou pèmèt mwen rive a 4000 moun sou chanèl la, ok? Rete swiv ansanm avèk mwen, mwen pral moutre nou kòman pou nou fè sa byen rapid. Ok, la nou kapab remake sa se transfè a. Kisa ke mwen fè? Sa se yon debitan ki te vin fè yon travay kote m nan epi malchans pou li, transfè a pa leve. Transfè a kole vre pou l leve, men sanble transfè a pran twòp chalè, li pa leve, li pa vle leve ti papye a. Ou konnen transfè senp lan gen yon ti kote pou chire sou kote a pou li leve. Men, malerezman pou misye, transfè a sèmante, li di li pap leve zanmi m. Anbyen, pou nou te kapab rezoud pwoblèm lan, nèg la pa gen kòb pou l al remèt mayo sa ankò, kisa ke nou fè? Nou sèlman itilize dlo. Paske nou gentan, se menm jan lè w ap leve yon desen, ok, nou gentan sètifye ke transfè a, li kole nan mayo a. Piske li gentan kole nan mayo a, kisa ke mwen fè? Pou pa sal mayo kliyan, nou pran yon teflon, oubyen ou te ka pran yon tapi ou mete anba mayo a. Ok? Epi tou kounye la, ou pran dlo ou vide sou transfè a. Imedyatman ou vide dlo sou transfè a, kounye a ou kòmanse fè ti grate l. Ok? Jan w wè ke m ap pase men m nan la, m ap grate l a dwèt mwen an. Ou kòmanse fè ti grate l. Ou kòmanse fè ti grate l. Epi, transfè a pa ka pa leve zanmi m. W ap wè jan anba la, wè jan l ap etire. L ap etire byen rapid. Sa vle di, transfè a la, li pa ka pa leve. Ok? So, mwen gen yon gwoup WhatsApp. Si toutfwa nou vle entegre, m ap met link lan nan deskripsyon videyo a pou nou kapab antre. Nou kapab remake, gade, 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 gade. Premye gwoup m te genyen an tou, li gentan gen twòp moun. Sa vle di m fè yon dezyèm gwoup. Si w vle entegre ladan, ou ka toujou kapab entegre. M ap met link lan nan deskripsyon videyo sa pou antre ladan. Pa bliye nou vann tout materyèl serigrafi yo, si toutfwa w enterese, w ap kapab jwenn tout. M te panse ti videyo sa l ap enterese paske gen yon ekip debitan la, yo kapab cho, yo kapab cho, yo kapab antrave lè yo gen yon travay, yo pa gen kòb pou yo remèt travay la, epi travay la vin gate nan men yo. Gade, wè transfè a leve byen nòmal. Sa vle di tout ti kote ki gen erè yo, sèlman siye yo, ou netwaye yo, epi lapè. Ok, se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. So, tout sa yo disponib la, si toutfwa ou bezwen, tcheke m. Konsa tou, ou ka tou rete la, ou pa jwenn si w pa rezève plas pa w, si w pa kouri pran pa w la.